Chers amis, chers internautes, vous qui prenez du temps pour nous écouter sur YouTube et Facebook, nous vous aimons tendrement et nous vous souhaitons du courage et de la persévérance en Jésus-Christ. Prions le Seigneur. Ô Dieu trois fois saint, Père aimant, nous te remercions pour ce moment combien grand que tu nous as accordé. Ô tendre Père, que tu daignes nous assister par ton Esprit Saint et que ce moment soit richement béni pour chacun de nous. Nous t'en prions au nom de Jésus. La fois dernière, nous avons vu ensemble trois grands points. La polygamie, l'adultère et la fornication. Points qui constituent pour nous les dégâts causés par le péché sur le mariage ou encore les déformations de l'idéal divin. Aujourd'hui, nous abordons trois autres points de ce même sujet. Les pensées impures, la zoophilie et l'inceste. Prenons par exemple les pensées impures. Le péché n'est pas simplement un acte extérieur. Il est bien plutôt un problème intérieur qui touche profondément au mode de pensée. Sa vle di, ou menm k ap koute m, nan moman sa, nou kapab di, si yon sous dlo li polye, li pa kapab bay yon rivyè oubyen ankò yon dlo ki pòtab. L ap toujou bay yon rivyè ki kontamine. Se sa k fè Jezi, de son kote, li pran inisyativ pou l kapab di kè imen an se yon motè ki ap kondwi, kontwole sèvo imen an. Se sa k fè lespri a, si kè a e lespri a, yo pa an bon eta, konduit kò imen an, li p ap bon. W ap gen yon movèz konduit. Se sa k fè, dan Matye 15, vèsè 19, Jezi soulinye fè sa. Li di, Car c'est du cœur que viennent les mauvaises pensées, les meurtres, les adultères, les impudicités, les vols, les faux témoignages, les calomnies. Donk, nou kapab tire atravè panse sa. Timoun nou yo ki lakay la, k ap gade fim, fò nou menm nou akonpanye yo. M ap li yon panse la. Apati de panse a, nou kapab konprann sa m vle di la. Li di, les films sensuels. sensuel et romantique. Les ouvrages sensuels ainsi produits n'ont aucune place dans la vie chrétienne. Non seulement il encourage les relations illicites, mais de plus, ils réduisent hommes et femmes à des simples objets sexuels. Et pervertissant ainsi le vrai sens de la sexualité. Sa vle di, timoun nan, une fois ke li gade fim womantik yo, timoun nan deja souye. L ap wè pou l ale de trè to nan afè relasyon seksyèl. Se sa k fè, nou menm, nou dwe chèche kontwole timoun yo. Kontwole timoun yo nan fim ke y ap gade sou televizyon. Ceci est tellement vrai atravè konfinman ki genyen an, anpil ka repete. Nou genyen anpil timoun ki ansent prematire. Timoun yo ansent prematire. Donk, anpil ka, timoun sa yo, pli ta, nou pral di w ke timoun sa yo, yo kapab des rejets de la société. E nou konn di nan langaj pa nou an, ka de Jan, ka de Jak. Gen anpil timoun ki sibi ankò vyolans familyal. Pli ta nou pral pale de sa. Timoun sa yo, se paske yo wè fim yo, yo pase pa lapratik, e pratik sa movèz. Se sa k fè, pandan konfinman an nou gen anpil ka ki repete. E nou pèdi anpil timoun. E se sa k fè, jodi a, nou kapab konprann ke fò lè yo fin gade fim womantik yo, se nòmal pou yo pase pa lapratik. E se pa sèl timoun yo. Menm granmoun, yo vin konprann ke lanmou an li pèdi vrè sans li. Akt seksyèl la li pèdi sans li. Se sa k fè jodi a, menm le prezidan Dayiti, li pale de yon atik oubyen yon dekrè ki bay lòm dwa pou yo kapab genyen relasyon spesyal. E se sa li vin rann ke lamou an vin redwi a yon senp objè ki pa gen gran valè. Alò ke lamou, la seksyalite gen anpil valè. Bondye mete l depi an Edenn, paske li konnen se yon bon bagay li te ye. Bondye pa konn pran bagay ki pa bon pou li bay pitit li. Se sa k fè le gouvèneman ayisyen, li pale de sa yo rele zowofili, la relation spéciale. Zowofil, se la pèsòn qui manifestaient de l'amour pour les animaux. Oh, se mechanste pou lòm kapab gen lanmou pou yon zannimo, pou l arive pran l kòm madanm, kòm mari. An Suèd, an Ostrali, nou swiv sa, genyen sa menm, nou wè yon jenòm ki marye avèk yon bèt, yon chyen. Piske li marye, se yon òm li ye, nou ka di yon chyèn. Ok? Donk, li marye avèk li. Sa, Bondye li menm, li kondane. Li kondane jan de pratik sa yo. Se sa fè nan Detewonòm 27 vèsè 21, li di, Maudit soit celui qui couche avec une bête quelconque. Et tout le peuple dira Amen. Sa se laverite. Moun ki fè jan de pratik sa yo, yo p ap rete san yo pa modi. Malediksyon pou yo. E moun ki ansenye fos pratik sa yo, ki retire vrè lanmou Bondye bay la. Malediksyon, madichon pou moun ki anseye pou yo fè pratik sa. Jodi a, nou kapab di ke les chrétiens sont exhortés à cultiver des pensées pures et à mener une existence pure, car ils se préparent à vivre dans une société pure pendant l'éternité. Oh, ou menm ki nan movèz pratik, Jezi di w ou pral nan yon etènite, yon sosyete kote tout moun, tout moun ap respekte règleman, tout moun ap mennen yon vi de pyete, yon vi de pureté. Jodi a, si ou vle fè sa, se Jezikri pou chwazi depi ou sou tè a. Pa mache sou konsèy mechan yo, daprè Sòm premye. L'inceste. L'inceste, certains parents dépassent les limites de l'expression saine de leur affection envers leurs enfants, en entrant dans une intimité physique et émotionnelle avec eux. Nou di sa, se dyabolik. Pou yon paran, li genyen pou l renmen timoun li, pitit li. Epi, pou wè ke selon lamitye ke l gen avèk timoun nan, selon entimite ke l gen avèk timoun nan, ou wè ke li antre an relasyon avèk li. Se sa nou rele lensès. Abi seksyèl atravè fanmi yo, nan maryaj yo. Paske gen fanmi nikleyè, gen fanmi parantal, monoparantal, genyen fanmi elaji. Donk, genyen jan de fanmi sa yo. Kòman sa rive fèt? Se paske manman an ak tout papa a, relasyon ke yo te genyen antre yo menm, li neglije. E lè w tande l neglije konsa, manman an, se li k ap di, O, pitit mwen, Ou pral kot papa w? Voye kot papa w wi, di l pou voye lajan. Ou pa fè manje pou papa ou. Se pou fè manje pou li wi. Lè sa a, tout responsablite ke manman an te genyen, li bay pitit li. E lè sa a, papa a vin tonbe amoureux de l'enfant. Madanm ki pa konn dwa yo dans le mariage, genyen danje ladan. Genyen danje. Se pou nou pran responsablite nou antanke mè de famille. Wi, se sa k fè gen anpil timoun kapab tonbe avèk yon lòt timoun de menm fanmi anndan kay la san ke ou pa rann kont sa. Se sa fè l mande anpil siveyans rigourez nan fanmi yo. Frè avèk sè, fò nou siveye yo byen. Fò nou siveye, fò nou siveye egalman dotre manm nan fanmiy lan, kouzin, kouzen. Malgre le gouvèneman pral deja dekrete yon lwa ki di ke libètinaj familyal, se konsa m rele l, libètinaj familyal, paske l di, daprè lwa, kouzen ak kouzin dwe marye, dwe marye. E pa aksidantèlman sa te ka rive non, kòm li te konn rive dan listwa, hein, nan fanmi yo non. Men kounya gouvèneman an di ke li bay yon lwa pou sa. Yon dekrè ki pral an vigè le 16 oktòb 2020. Frè e sè byeneme, ou menm k ap koute m, atansyon, atansyon, lè w wè bagay sa yo pwone atravè fanmi yo. Fò nou kapab konprann nan ki tan ke n ap viv. Se tan de la fen. Mwen menm, atravè jan ke m t ap leve, m te toujou rankontre nan lavi m, m te konn wè de fanmi omwen ki te gen aksidan sa a rive yo, pratik sa a ki movèz la nan fanmi yo. Se yon oungan ki te konn toujou pran vijinite pitit li. Malerezman, misye deja mouri avèk malediksyon. E answit yon lòt fanmi kote papa a aktyèlman li konvèti. O! Frè e sè byeneme, jan de ka sa yo, depi yo rive anndan fanmiy lan, timoun nan, devlopman seksyèl li, hein, li pral pètibe. Li kontrarye. Se sa k fè pli ta ou ka wè timoun sa a vin wont. Li gen yon santiman de kilpabilite devan lasosyete. Li menm kondwi a sa nou rele swisid. Nou gen pou ba w 10 pwen ki kapab pèmèt ke ou dekouvri yon timoun ki abize seksyèlman nan fanmi yo. Konpòteman l kòman li ye. Nou gen pou ba ou l. Men remake, frè e sè byeneme. Labib kondane jan de pratik sa yo. Fò ke, daprè Detewonòm 27, vèsè 20 a 23, li kondane jan de pratik anndan fanmi sa yo. Se sa k fè, li di, modi yon pitit kale kouche avèk madanm papa l. Modi swa youn nan yon frè ki al pran madanm yon lòt frè. O, Labib, Bondye kondane jan de pratik ke n ap fè nan maryaj yo. Se sa fè nan 1 Korentyen 5, vèsè premye a 5, e nou pran vèsè 5 lan, nou di w, vous devrez alors livrer cet homme qui vit avec la femme de son père à Satan, pour que son corps soit détruit et qu'ainsi son esprit puisse être sauvé au jour du Seigneur. Oh, aujourd'hui, mes amis, ann nou eseye. Ann nou eseye konble vid ki anndan fanmi yo. Ann nou pran responsablite nou antanke mè de fanmi, antanke pè de fanmi. Ann nou eseye sove timoun yo ki aladeriv. Ann nou eseye ankadre timoun yo, menm si nou wè sosyete a prale alanvè, menm si Leta, Leta, sitou Leta ayisyen, chanje tout bagay alanvè, alankont de sa Bondye mete. Men nou konnen se sin de la fen. Frè e sè, ann nou pran responsablite nou, ann nou gide timoun yo pou nou ale dan le syèl avèk yo, paske pa gen youn nan nou k ap rantre nan syèl san timoun yo pa la. Se sa k fè n ap tèmine avèk yon sitasyon ki soti dan Filipyen 4, sou plim lapot Pòl nan Filipyen 4, vèsè 8, ki di nou, Au reste, frères, Philippiens, qui n'ont pas souillé leur corps aux fausses pratiques familiales. Que tout ce qui est vrai, tout ce qui est honorable, mes enfants, mes jeunes, tout ce qui est juste, tout ce qui est pur, tout ce qui mérite l'approbation, ce qui est vertueux et digne de louange, soit l'objet de vos pensées dès maintenant et à jamais. Amen. Viens, Seigneur Jésus.